Natirèlman, de konvèsasyon sa gen tout lòt pale anpil ki fèt, ou konprann? Donk, Enben, Ricky pral kraze endistri a, e sa m konprann sou sa ou di a la, non? Non, anpil pale anpil, men nou chwazi pou nou pa ret sou bagay sa yo. Men kounye a, an nou fon ti, m t ap pale de sa avèk Tiko byen avan ke w vin la, jisteman sou bagay sa yo, ChatGPT, Suno, e kòm mizisyen, pa egzanp, kounye a la m konnen ke ou menm ou gen yon pwojè sou ChatGPT. Ou asime l. Sou Suno, yeah. Ok, sa vle di ke. Mwen menm, pi fò travay m ap fè kounye a, m pase pa Suno, paske gen moun ki pa konprann konsèp lan, oubyen ki pa konprann platfòm Suno a. Platfòm Suno a, se pa li menm obligatwaman k fè mizik pou ou. Ok. Se yon platfòm yo mete la, ou gen ide mizikal ou, ou gen melodi ou, ou gen pawòl ou. Se tankou m ta di w, m leve yon maten, m gen melodi mwen, m gen pawòl mwen, m ap chante, epi m deside al nan yon studio. M ka al kot Valery Lezin, m ka al kot nenpòt ki studio, epi m tcheke yon kibòdis kèlkonk, m di, an nou fè mizik la ansanm. Epi nou travay, epi mizik la fèt. Sa platfòm Suno a ye, se egzakteman menm bagay la men virtyèl. Men li menm li travay avèk, li asiste pa AI. AI la se entèlijans atifisyèl la ki Suno a genyen l anndan l. So lè w vin avèk yon ide mizikal, yon tèks mizikal, yon melodi, ou pote l bay Suno, Suno pwopoze w. Ou ka mande l tou. Ou ka di l m bezwen twonpèt tèl kote, ou ka di m bezwen pyano kòmanse l, ou ka di m bezwen flit kòmanse l, m bezwen gita, ou ka di m bezwen mizik old school. It's up to you. Donk se ou k ap kòmande l. Gen de moun ki kite Suno kòmande yo. Lè w kite Suno kòmande w, li menm, li itilize entèlijans atifisyèl pa l la. Li di w, ok, men sa w ban mwen an, m ap pwopoze w sa. Men si w di m bezwen yon konpa love, m bezwen yon tempo X, m bezwen tèl akò pou mizik mwen, m bezwen melodi sa ke m ap ba li a, l ap egzekite l. So, se yon studio ki la, ki disponib virtyèlman palan, pou tout moun ki konn fè mizik e ki petèt gen kapasite pou ekri yon tèks, monte sou li fè yon mizik, y a rien de mal. Mwen menm, m sèvi a Suno. Ou konprann? Jiska jodi an la, m ap frape Suno rèd. Èske w panse ke youn nan rezon ke yon mizisyen tankou w ta renmen l, se paske it cuts out the middleman. Sa vle di, ou pa bezwen peye sa pou vin fè twonpèt la pou ou, ou pa bezwen peye sa pou vin fè, you know, the drums or the bass for you, Still. Because virtually, you know, you have all of these components. You have the whole music, like, the whole set in front of you. But when you, lè w fini, ou just, ou ka download fichye yo, li ba ou yo track by track. Epi w al nan studio, si w vle mete yon batri live ke imen ap jwe, ou mete l. E sa fè lòt jou m di ke gen de djaz ki fè mizik sou Suno. There's nothing wrong in that. Right. Paske lè w fin fè mizik sou Suno a, ou ka al nan studio, ou mete batri, ou mete gita, ou mete bas, ou swiv sa w t ap travay avèk Suno a. Men Suno pa ba w vwa. Suno se mizik li ba ou. Li pwopoze w yon vwa pou l ba w direksyon. Ke w pa oblije swiv, ou ka swiv direksyon pa w. Men Suno pa montre moun chante. Suno pa montre moun fè mizik. Natirèlman, ou ka sèvi de vwa Suno an kòm modèl. Kòm modèl, vwala. Wi, men gen anpil Li p ap fè fot li menm. Men gen anpil moun in mainstream ke yo pa menm fè chanjman. No one live go and sing it. I know this one artist, li, bon, m bliye non atis la ke li bay the AI artist, where tout bagay la fèt on that. Non, men li bon. Yo mete mizik la deyò. Ou lage l, wi, li bon posiblite a. Kache nan je yo, se la m jwenn limyè. Kote, on ti mizik mwen renmen. M ba w defi di m kiyès k ap chante a. Kijan m fè konnen? M on ti mizik mwen renmen. Alò se pou m di nou ke. Mwen menm mwen gen intro show m nan Pipo sou konpa, se Suno. Yeah. Donk. E m te amizan lè m fèk lage bagay sa, epi tout moun ap di, gad ki dam sa k ap chante byen konsa. Men, se sou Suno m fè l, m ekri tèks la, epi. Alò fò m di w ke. M bay sa m vle. Men kijan w sèvi avèk Suno ou menm? Kijan w sèvi avè l? Mwen menm. Itilizasyon pa w pou mizik pa w yo. Pou m kòmanse fè mizik, m gen dwa sou volan machin mwen epi m gen yon ide k vin nan tèt mwen. M al nan Suno, m customize, epi m di mikwo a, m ouvè mikwo a, m fè melodi a. M poko fè pawòl. M fè melodi a, m mete l la. Ou chante melodi a pou li? M chante melodi a pou li, epi m gentan ap chante melodi a, m fè. Egzakteman sa m fè a l pran l, epi m pral di l, m pral mande l pou l detaye sa yo, pou l met son sa la mwen, met sa la mwen, met sa la mwen. Epi l pran l, li egzekite l. Dèfwa, si m di l fè l otomatik, li tou jwe mizik la nèt ban mwen. Li pwopoze m de mizik. Li ba w de opsyon. De opsyon. Ou chwazi youn ou lòt, sa w renmen an ou pran l, ou al nan studio pou w rechante, paske vwa k sou li a, se yon vwa ki komen. Ou kapab wè sa, se Female la komen, mal la komen. Konprann? So, lè w al nan studio, ou mete vwa orijinal ou sou li, e ou kapab menm ajoute nan, paske koral Sono ekstrèmman bèl. Ah ouais. Ou konprann? Bon, menm sa m fè, m kite. Ou ka kenbe koral yo? Ou ka kenbe yo, ou kite yo, men m mete, m ajoute pa m, sa vle di m merge yo. M balanse yon fason ki pou koz ke li plizoumwen gen yon son reyèl olye de robotize. Ou konprann sa m vle di w lan? Men, ceci n'empêche pas cela. Li di, depi w fè yon mizik sou Suno, l pwopoze yon bagay, ou just chante l ou menm epi w fini. Men èske w panse l ap fin pa tounen yon pasaj oblije? Li deja yon pasaj oblije. Ou wè lòt jou m fè yon deklarasyon, m wè gen moun ki pa konprann. M padone moun yo paske yo poko konprann e jan teknoloji ap kouri. E kòmsi m ta di w, Suno, pou mizisyen, mwen menm as a musician, li fè pati de vi m. Se mizik mwen fè, m ap mache a Suno. Ou fè kontabilite, ou oblije genyen ChatGPT w avè w. Ou fè, kisa ankò, nenpòt ki bagay, sekretarya, fò w genyen l. Ou bezwen fè rapò, fò w genyen. Ou t ap di talè a, mesye k ap fè lèt pou mennaj, bagay sa yo. Ekout, mwen menm mwen gen yon defo, e pa tout, e m pa reponn fasil sou WhatsApp. WhatsApp se yon entèlijans atifisyèl ke l ye, nou pa menm wè sa menm. Ou wè moun nan ap ekri w epi l voye l ba w epi w ekri l back. Men erè l ap ba w an tan reyèl de tradiksyon. Ou ekri l, ou ekri l an fransè epi moun k ap tande w la se an kreyòl oubyen an anglè. Ou poko janm monte yon Uber, ou ekri an anglè epi nèg ki monte machin nan pa pale anglè. Paske Uber li menm wè son, se anglofòn ou ye, epi moun sa k ap kondwi a se panyòl li pale, li fè auto translate pou li otomatikman. So li wè w, li di w ba tèl kote, tèl kote nan lang pa l la. Epi ou menm pa w la nan lang pa w la. Tout sa yo se entèlijans atifisyèl li ye. Donk, m gen enpresyon gen anpil moun ki pa reyalize ke yo pa, nou pa fokis sou le tan k ap kouri. E le, de jou an jou, n ap pral pi rapid. M pral di w bagay ki pi enpresyone m lòt jou, Tiko. Ou konnen de tanzantan m fè ti konvèsasyon sou TikTok. Epi m ap fè konvèsasyon jisteman sou sa. Ok? Epi, m wè m resevwa yon mesaj de TikTok. Epi TikTok, ChatGPT pwopoze m yon deba sou sa m ap fè a. Li voye ekri m, li di m, poukisa w pa fè yon deba sou tèl tèl bagay? E poutèt sa m di moun, y ap tande sa n ap di yo. Mwen di moun fè trè atansyon a telefòn ou. Li di, poukisa w pa fè yon deba sou tèl bagay? M sezi. Fè trè atansyon a telefòn ou. Li pa t la. No, it listens to everything. Ou gen dwa ap chache yon bagay la nan computer w, ou pran telefòn ou, boom, sa w ap chache a. Tout. Li ba w enfòmasyon. Èske w vle m ba w yon bagay? Telefòn ou. Li nan men w? Di konsa kèt. M anvi achte yon machin men m pa konn si se yon Toyota oubyen si se yon Mazda oubyen si se yon Nissan. M jis bezwen, oubyen yon Tesla, men m anvi achte yon machin. M pa konn sa m ta achte non. Demen maten pran telefòn ou. W ap gad TikTok ou, Instagram ou, tout an varye, machin ap pwopoze w machin. Donk, wi, men fò nou fè atansyon avèk telefòn nan. Mwen menm, m t ap pale an koulis talè avèk yon zanmi, mwen di l, ekout, ou wè lè m ap pale yon moun sou WhatsApp, m pa janm pran sa l ap ekri a vrèman oserye. Paske m pa konn ki emosyon ki gen dèyè l. Li gen dwa gen yon veritab tristès epi l ap pale bagay k ap fè w ri. Li gen dwa sou manti avè w. Li gen dwa ap tèks yon seri de bagay ke li menm li fo. Li fo nan moun nan li menm. L tonbe voye emoji pou ou, wi, ti tonton k ap ri, ti sesi, sela. Ke w ap ekri m ke w fache, ke w ap ekri m lanmou, lenpòtan m prefere rele w nan telefòn paske m ap di l a yon imen ke m di l avèk yon bagay ke moun nan ekri ki fòseman dèyè l, li pa reyèl. Donk, jan w t ap di talè a, m panse ke l gen anpil danje ladan l, byen ke l gen avantaj li tou. E tankou se yon fou ki lakay ou, yon fou lakay ou, se pou fè manje. Men si l limen w met men w sou li, w ap boule. Donk, fò w itilize l a bon esyan. Men san nou pa rann nou kont tou, sa vle di ke lè w pran bagay ki sou telefòn nan, oubyen depi lè w te kòmanse lan bagay Amazon yo, e ki jan bagay sa rele ankò, Siri. Bon, se entèlijans atifisyèl. Alexa. Alexa, tout bagay sa yo la. Èske w konprann? Sa vle di sa m di w, nou, bagay la la depi lontan. E gon bagay ke w di ke m retwouve w, gen de nèg ki avangadis nan teknoloji a, enben k ap sèvi, gen de mizisyen la ki avangadis, k ap sèvi avèk entèlijans atifisyèl la byen avan. Pa gen anyen mal ladan l. Mwen m ap redi l ankò, pa gen anyen mal ladan l. Mwen menm, mwen menm li pèmèt mwen travay avèk yon rapidite e efikasite. Se yon bagay enkwayab. Yes, it picks up on certain mistakes or elaborate on certain things that you may overlook. Mwen dakò avèk sa. But mwen menm, for me, there has to be a balance, right? E m panse that's where we're at. Finding that balance. Egzanp misye bay la, li bay li la, se sa, se balans la l jwenn la. Perfect example, yeah. Finding that balance. Sèl konsèy mwen ta bay a mesye k ap itilize platfòm pou fè mizik otomatik sou AI yo. Evite fè mizik betiz la, paske Rezo a tèlman gaye kounye a, gen nenpòt timoun 8 an, 9 an ki gon telefòn nan men l, k al tonbe sou mizik m anvi danse sou sa n konnen an. E gon seri de mizik, se gwo betiz k ap di nan mizik yo. M panse yo itilize l mal. M panse se mechan pou nèg ap pwomot yon mizik nan nivo sa a, pou timoun ap tande sou YouTube. Ou ouvè YouTube ou la, pap, pap, pap. Menm lakay mwen, pitit mwen, bon, gras a Dye. Non, gon pwoblèm dimanite tou, sa vle di gon dram ki rive nan vi yon moun, epi la menm yo fè yon mizik apati de dram nan. Yeah. Nan vi moun nan, se terib. Men èske bagay sa li dezimanize nou tou? N ap pèdi imanite nou tou. Ou fèk sot yon pawòl talè a ki trè fò. Li rabese nou piske li devanse nou. Wè, se klè. E men m twouve ke menm lè mwen menm mwen sèvi avè l, m twouve ke si m vle ekri madanm mwen bèl pwopo la, paske madanm mwen se yon moun ki toujou ap veye fot fransè, men m pa fò nan ekri fransè. M al sou ChatGPT, m di gade, Epi l korije, l mete aksyon, siy de ponktyasyon, tout bagay nèt la, epi m just pran l, m kopi, m pase, m fè waw. But you know what? It goes back to sa w te di pi bonè a, with certain things ke se kòmsi they're testing the waters to see how you react to it. Paske kounye a, lè n ap gade vyolans nan televizyon, we're desensitized. Moun t ap, you can watch two people fighting now. Ke ou separe yo, kisa w pran? Ou pran telefòn nan? Sa w di m la, bon, èske m ba w egzanp ki, ou vle m ba w yon egzanp ki bay? Lakay nou Ayiti. Ou pa wè de nos jours lè moun leve, yo wè moun mouri devan pòt la, yo di gade yon nèg ki mouri la epi lè a kontinye nòmal. Yeah, yeah.